Se ou ki Bondye. Tout sa ou te fè avan, ka fè yo jodi a, paske ou se Yahweh, non ou pa janm chanje. Non ou se Letènèl, non ou pa janm chanje. Pou tout etènite, se ou ki Bondye. Tout sa ou te fè avan, ka fè yo jodi a, paske ou se Yahweh, non ou pa janm chanje. Menm nan dezè. Maten an, mwen salye w nan non Jezi de Nazarèt ki gen tout pouvwa. Mwen bay Bondye glwa pou yon semèn ki kòmanse e nou di Senyè a mèsi paske l pwoteje nou nan semèn sa ki sot pase a. Malgre tout traka, malgre tout difikilte, Senyè a kenbe nou nan bwa l. Li pa kite anyen mal rive nou, nou di Bondye sa yon gran mèsi. Bondye sa, li pa janm di si l te la chwal li pa t ap mouri. Men nan Matye chapitre 28 vèsè 20, li di mwen la avèk nou jis sa kaba. Se pou rezon sa, mes chers amis, nou pwoche devan Bondye e avèk vèsè pou jounen an, selon 1 Korentyen chapitre 13. Ou menm ki lakay ou, ki nan travay oubyen kèlkeswa kote ou ye, m vle fè w konnen Jezi renmen w anpil. Non sèlman l renmen w, men l te bay lavi l nan plas ou, afenke pou te kapab gen lavi ki p ap janm fini an. Mes chers amis, Jezi Kris pa lwen retounen. Se pou nou prepare nou pou nou kapab ale avèk le Senyè Jezi Kris. M ap li pou ou nan Women chapitre premye vèsè 13, chapit, nan 1 Korentyen chapitre 13 vèsè 13. Kounye a se twa bagay sa yo ki toujou la, se konfyans, se espwa, se renmen. Men nan twa bagay sa yo, se renmen ki pi gran. Avanyè nou te pale ou de renmen, kòman jan gen anpil moun ki pèdi renmen yo te gen pou Bondye, e depi ou pa gen renmen pou Bondye, ou p ap kapab gen renmen pou pwochen. Menm si w ap di entèl ap di l renmen w, li renmen w, gade pou w wè si l renmen Bondye avan. Paske la parole de Dieu nous dit chache premyeman le royaume et la justice de Dieu. E si moun nan pa gen renmen pou Bondye, li p ap kapab gen renmen pou ou. La parole de Dieu di nou Bondye se lanmou. Sa vle di si moun nan pa gen Bondye nan lavi l, li enposib pou l gen sa k rele renmen. Se pa renmen e fi ak gason, e renmen pou enterè, oubyen moun nan renmen w, men l gon bagay li vle jwi nan ou. Li gon bagay li bezwen nan ou, sa se pa renmen sa, men n ap pale w de renmen Bondye bay avèk chak moun ki dakò mache avèk li. Se poutèt sa vrè lanmou an li manifeste lè w gen Jezi Kris nan lavi w. Menm jan Labib di, renmen pwochen w menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Ki vle di yon moun ki renmen pwòp tèt li, li p ap fè frè l la sa l pa t dwe fè l, paske l ap konnen si l fè frè l la yon vye bagay, se menm bagay la pou li menm tou. Ebyen maten an, mes chers amis, se poutèt sa n vini avèk 1 Korentyen chapitre 13 vèsè 13 la, pou n kapab konnen gen twa bagay sa yo, se yo menm ki toujou la e k ap toujou la. Pa bliye non an, se frè w Josué Sidan e vye frè w dans le Seigneur. Mes chers amis, lè ou wè konfyans, e konfyans vle di lafwa. E Jezi Kris te di avèk mesye yo, si nou gen lafwa, yon ti grenn moutad, nou kapab di montay sa deplase. E oubyen si nou gen konfyans, menm jan avèk yon ti grenn moutad, ou kapab di montay sa deplase. epi montay la ap deplase. Men si nou pa gen konfyans nan Bondye, ou ka kòmanse pale depi jodi a rive demen si Dye vle, men pa gen anyen ki ap mache, pa gen anyen ki ap fonksyone. Poukisa? Paske ou pa gen konfyans nan Bondye. Konfyans se baz e lavi kretyen an. Menm jan lè w ap fè yon kay, premye fò w fè baz kay la. Ou pa ka pran blòk ni wòch w ap monte monte san ke pa t gen yon baz. Fò gen yon baz ki byen fèt. Ebyen se poutèt sa, mes chers amis, ou bezwen gen konfyans nan Bondye nan kèlkeswa sa w ye, kèlkeswa sa k te kapab rive w, menm jan l di nan 48 kreyòl, tout sa k ap rive m va sèvi m yon byen. M ap asèpte soufrans lan kòm si l te dous, men l p ap dire lontan, e byento l ap sispann. Lè w gen lafwa nan Bondye, lafwa nan Bondye fè w janbe montay yo, fè w travèse rivyè yo. Lafwa nan Bondye fè w travèse pwoblèm yo, imilyasyon yo, san kè w pa sote. Lafwa nan Bondye se asire li asire pye w. Nan Ebre chapitre 11, li di lafwa se yon fèm asirans li ye. Lè w gen konfyans nan Bondye, se asire w asire w ke Bondye ap pran defans ou, se e asire w asire w ke Senyè a p ap lage w pou kont ou, se asire w asire w ke Letènèl dèzame li gen pou l kondwi w e jiska lafen, jiskaske twonpèt sone. Men l mande fòk ou gen konfyans nan Bondye e espwa nan Bondye. Espwa vle di mwen gen espwa e lavi m p ap ka fini mal, mwen gen espwa, mwen gen pou m rantre nan peyi wa ki nan syèl la. Mwen gen espwa a lavi etènèl, mwen gen espwa a lavi ki p ap janm fini an. E espwa nan Bondye se asire ke malfektè pa ka dejwe w, ti wangatè sa yo pa ka fè w anyen. E espwa, paske espwa ou se sou Bondye li ye, konfyans ou se nan Bondye li ye. Ti lanmè moute, ti kout poud, ti espedisyon, ti ranvwa. Dabò nan Lik chapitre 10 vèsè 19, Senyè a ba nou pouvwa e pou nou mache sou lyon, sou sèpan, sou aspik e sou tout pwisans dyab la. Epi l di, pa gen anyen mal ki ka rive nou, anyen mal pa ka fè nou, paske nou gen konfyans nan Bondye. Mes chers amis, maten an, nou vin fè w konnen ke konfyans ou dwe baze sou la parole de Dieu, sou l'autorité de Jésus. Li di nan Women chapitre 10 vèsè 17, e nou gen konfyans lè n ap tande pawòl la. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Mes chers amis, pou gen lafwa nan Bondye, se pawòl Bondye yo pou w tande. Gen moun ki pran plezi yo tande vye mizik e payèn e vye bagay ki pa gen anyen. Sa vle di yo nouri lespri yo avèk fatra. Men si w nouri lespri w avèk la parole de Dieu, ebyen w ap rive gen lafwa. Si w nouri lespri w avèk sa ki ka grandi lafwa w, ebyen l ap enpòtan e l ap nesesè. Men pa plen lespri w avèk fatra. Paske nan sa w plen lespri w la, se li menm ki pral rete andedan nanm ou, andedan kè w. Mes chers amis, maten an, se avèk plezi pou m kapab fè w konnen konfyans, espwa, renmen, twa bagay sa yo, yo dwe nan lavi w antanke moun ki gen deviz pou syèl. E pa bliye, nou nan dènye tan, nan dènye moman. Jan w wè lemond ye la, jan lemond boulvèse a, p ap gen okenn amelyorasyon e sou latè ankò. Nan kèlkeswa sa k pase a, p ap gen okenn amelyorasyon. De jou an jou, bagay yo ap vin pi difisil, de jou an jou, bagay yo ap vin pi terib. De jou an jou, gè a ap apwoche pi prè nou, paske se la fin du monde, se tan ki prale. Kòm Eklezyas di, yon jou pou chak bagay, yon jou w te vini, epi yon jou w prale. E nou konnen latè li menm, li te fèt yon jou, kounye a se nan syèk li ye la. Se ale l prale. Menm jan yon ti bebe ki te fèt, ebyen l ap grandi, grandi, chak jou k pase se yon eksperyans anplis. Ebyen, se de mèm pou latè. Jiskaske timoun nan rive nan laj vyeyès li, kounye a l pral rive lè pou l kite tè a. Ebyen, se menm jan pou latè. Latè, pa gen prezidan ki ka chanje latè, pa gen wa ki ka chanje latè. Se sèlman Lesenyè Jezi, si l vle fè yon men leve, ki ka fè yon men leve. Men pa gen anyen, anyen, absoliman ryen ki kapab chanje latè. Pa kite politisyen ap di w li pral ranje sa, sa pral sesi, non. Latè pa gen anyen k ap vin pi bon pou li paske fòk pwofesi yo akonpli, menm jan di nan Matye 24, fòk bagay sa yo rive epi pou jou Senyè a kapab rive. Lesansyèl se pou w prepare w pou w kapab rantre nan peyi wa ki nan syèl la avèk Jezi, se pa kite nanm ou drive atè. Menm si ou wè tout moun ap kouri fè tout sa yo vle, men pou Bondye se 3 bagay ki rete, si ou pa genyen yo, ou poko dakò mache ak Jezi. Se renmen ki pi gran nan tout bagay sa yo. Gade pou w wè si ou gen renmen nan kè w pou Jezi. Mes chers amis, se la m kite w, n ap wè demen si Bondye prete nou lavi. Pa bliye Jezi Kris ap retounen, ranje lavi w.